Oh! Sa k gen la? Sa k pase la? Eskize, eskize, sa w gen menm? Zanmi, gade. Bon, sa pase? Ey, eskize, eskize, papa! Ey, papa, ey, sa, oh! Ey, gade, wè, m wè, wè, sa pase menm? Eskize, papa. Yo, eskize, eskize, papa. Molès, molès, molès. Yo, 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 pa la menm. Ah, mesye. Talè, talè, talè. Mesye, mesye, mesye. Dirèk. Yo, dirèk. Pa konprann sa k ap pase konsa. Poze, poze. Mesye, mesye, mesye. Sa gen la, m pa konprann. Dirèk, deplase. Yo, zanmi, wè, m ap vire dousman, di, jere sa yo. Dirèk, deplase. Di, di, ah, mesye, mesye, se pa vrè sa. Se pa. Poze, poze, poze. Zanmi, gade. M pa ta fè sa avè w. Gade. Byen, zanmi, byen. Ban m jere sa k pa mwen. Ah! Talè, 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 fò konnen, fò konnen sa k gen la. Molès, fò konnen sa k gen la. Fò, fò konnen sa k gen la. Zanmi, zanmi. N ap pale aprè, n ap jere afè zanmi. Molès poze. Non, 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 non. W ap sòti. Zanmi, sa pa demande la, wi. Non, men w ap sòti, ou pa Mesye, mesye. Se ou pa gen la. Eskize m. La pa angaje, w ap sòti. Jeff, eskize m. Sa m fè la, fò m fè. Madanm, fò m fè, men anpil. Jeff, se zanmi m ye. Jeff, se zanmi m ye. Jeff, se zanmi m ye. Jeff, se zanmi m ye toujou. M ap pale avè w, m ap pale avè w. Jeff, gade, madanm mwen, yo, se madanm mwen konnen m renmen anpil. Poze. Kou nou toujou ap ban m konsèy de madanm mwen. Nou toujou di kòman m renmen l. Nòmalman. Kisa m ap Gen bagay ou pa ka fè. Kounye a m pa ka viv nan moman sa pou m jwenn li enstale l avèk yon Gen bagay yon vagabon. Gen bagay ou pa ka fè. M pa ka konprann. Men Molès, m ap pale avè w. Èske se paske misye gen bodyguard oubyen bodyguard la m pa konnen? Molès, m ap pale avè w. Non, men fò konnen se non gen bri pou pa fè. Gen bagay pou pa fè. Fò m mèt pa konnen. Molès, m ap pale avè w, tande m. Fò m mèt pa konnen gen bagay. Tande m, Molès, m ap pale avè w, tande m. Gen bagay ou pa ka fè. Se zanmi m, wi. Kontwole sa w ap fè a. Gen bagay ou pa ka fè. Se nòmal, gen moun k ap gade w. Jeff, madanm mwen se li fè m dous. M ap jere dous mwen, se pou bodyguard la jere sèl li. M dakò gen bagay ou pa ka fè. Epi tou, ban m al kote l. Ann Èske w pwomèt mwen ou p ap fè fi a anyen? Jeff se zanmi mwen, m toujou tande konsèy ou. M pwomèt ou sa. Sa k pase la? Sa w vin fè la? Woy. Ou pa wont. Se pa t randevou sa nou te genyen. M jis di w m ap vini achte bagay pou bwè. Kòman m fè jwenn moun a de? Sa se yon randevou. Nou abiye menm koulè. M pa, kounye a bodyguard ap veye w. Paske gen lajan, mwen menm kisa? Sa k pase? Di m bagay, di m kòman bagay yo, di m sa k ap fèt la. Kòman w santi w? M di m pase. Se Jeff ki fè m pa gen nan machinen sou la. E w konnen m. Bagay, kisa m pral santi? Santi de kisa? Bon m di w yon bagay. M ap tande w wi. Imajine w, ou pa itil tankou w, ou rele m. Alò jodi a m pa itil? Kite m pale wi. M ap kite w pale. Ou rele m nan telefòn, ou di m, ou ban m randevou pou m vin la nan ba a, pou m vin kote w. Pa dat m chita la, m imilye, m santi m wont. Sa ka rive, m gen yon vye bagay, yon vye veyikil, tout tan l ap an pàn, ou pa konn kisa m gen. Fò w tann mwen, fò w gen pasyans. Pasyans ou pa gen? Ou wè nan tout sans ou pa itil wi. Nan tout sans m pa itil? Ou fin ban m randevou. Ou t ap ranje tout afè w. Wi, ou pran pòz m te gen randevou avèk mwen epi ou te gentan mete direktè w chita ap tann ou. Kòman l fè abiye menm koulè, m pa konprann bagay. Sa k pase? Sa se yon randevou? Randevou se. Ou pa wont ou vin fè tout eskandal sa la. W ap konprann talè. Wè se pa t yon gita patnè m t ap kraze la m t ap brize paske sa ki rive m nan lanmen ou la ou la ou wè sa k ap pase zanmi yo konn ban m konsèy ou pa ka rele m pou di m wè men tèl bagay se sa a monchè men Men m pa plase pou sa men. Zanmi m gen kèk bagay menm si an prive ou te ka di m sa mèt la m ta konn kòman m ta antre la menm. M pa plase pou sa. Non patnè m sensèman wè jodi a menm apre de jodi papa konsèy yo patnè m yo pa enterese m ankò. Molès molès. Yo, Ou pa patnè m ankò? Sa k gen menn? Monchè, patnè a prèske kite wi, patnè m pa konnen, men prèske bay vag. Patnè w wi menn. Ah, zanmi, ann kite sa, patnè m, san, m pa gen san. Molès. M pa pale ankò, papa. Molès. Ah, m ale menn. Molès. Molès. Semèn nan pa trankil, pa t mete m nan travay te anbasad. Kiyès sa? Se kiyès ou bezwen? Nima wi m bezwen silvouplè. Oh ok bon m pral di sa ou konnen li pat konnen si ou tap vin bò kote l. Enben dakò m ap tann. Pa gen pwoblèm. Semèn sa m wè w fre, m wè w bèl. Ou pa janm pa pran nan fre moun ou menm. Bon m di w yon bagay. mwen, eh? Bon m di w yon bagay non. Tande lè. Yon dam, yon ti dam ki tap mande pou ou wi, li di li rele Daph. Oh kouz al di kouzin m antre. Dat m pa wè l. Semèn sa m wè w bèl. Sa fè w mal? Oh, kouz. Mezanmi, kouz, dat m pa wè cheri. Oh, mwen anfòm, e ou menm, chita, chita. Mezanmi, gad jan w bèl. Sa fè w fre konsa menm, pitit? Mwen konnen pitit, gras Bondye. Wi, retire linèt la, m pa tèlman renmen. Oh, cheri, pou ki jan w retire linèt la? Sou kè w. Non, cheri, fò m met linèt la. Mezanmi, ou vrèman nice, wi. Pa plis ke ou non, madanm. W ap fè gwo fòm. M ap fè efò, ou konnen. Talè, yon ti kesyon m ap poze. Di m non. Talè, kote w ye, ou santi w ap byen viv, madanm? M alèz, pitit, pa gen anyen jere. Li byen jere w? Alèz, alèz. Ou konnen pou m ba l bon sèvis, fè bon ti manje, m alèz. E ou menm pitit, jan m konn manmi w rèd. Ah, pitit, ou konnen m la. Ou sonje rankont nou te fè avèk ti jenòm nan? Se konsa, se konsa m pa ban m souf nan anyen w menm tifi. M pa renmen renmen fòm tèt li menm. Men kouz poukisa? Ah, m jis pa renmen l. Depi a di mesye yo vakabon yo pa konn anyen pitit e mwen k pou li. Enben pitit sa k pase enben ban mwen non. E vakabon yo ye. Yo mèt ap ba w bèl dèyè o mwen mwen m sesi m sela. Kou yo fin pran ti sa yo bezwen pou pran anyen. Enben kouz ki ti sa yo bezwen an? W ap gentan konnen pitit poze w m ap gentan di w. Enben pitit di m. Poze w non pitit. Apre sa kòman manmi ye? Pa konnen manmi la, manmi ap fè efò. Tèt chaje pitit. Aprè sa w pa pran nouvèl moun yo? Tout moun anfòm pitit. Enben bagay la byen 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 bon lakay ou? Tout bagay trè byen, ou konnen m ap travay. Gwo fanm, ah, tèt la bèl wi madanm. Vrèman fre pitit, ou fò la. Tonton, tonton, sa k pase la? Anfòm wi kòk. Mennaj mwen. Ou te di m gen mennaj pou m vin prezante, m vin prezante w mennaj mwen. Kòk, sòti m pral sòti la epòk, nou p ap gentan fè sa. W a ekskize m, men n ap pran yon lòt fwa. Ebyen oke tonton. Pa gen pwoblèm. Ebyen cheri, kòm tonton m ap sòti e n ap kouri jis sou patwon. Se kiyès sa? Se Pierre ou menm Pierrot? Bon, patwon. E menm si ou t ap fize m, ou t ap fè fize m la? Non, patwon, ou konnen bagay yo. Vini, vini, mwen bezwen. Ou konnen patwon, ou konn bagay yo. Ou kouz, prete m linèt la non, paske m pa santi m alèz konsa. Prete m linèt la mete anba zye m pitit. Oh, Lima. Wi. Sa k mwen la? Kouzin mwen wi. Lè m te pran m pa t konnen w gen kouzin moun yo di m kouzin ou. Se menm jan tou, travay mwen pa ka fèt. Ou chita nan televizyon, e se si veso sal la. Pou sa m peye w menm? M gentan fin fè tout travay. Ou fin fè pou chita anndan, sa yo pa pou ou? Ok, ok, sa pa fèt ankò. Demwazèl. Sa genyen? Oh. Retire sa nan je w pou mwen, pou mwen moun k ap pale avèk mwen an. Non, m pa konprann anyen. Sa vle di paske m vin wè kouzin mwen, tande ban m ti linèt la m ka pale ansanm avè w. Ok. Paske m vin wè kouzin mwen an, kounye a sa vle di si chèf li ye bò isit lan, sa vle di li pa gen dwa pou l resevwa pèsonn moun lan? Si tankou l gon pwoblèm la, kiyès k ap vin wè l? Jiskaprezan w ap byen pale. E m felisite w tou pou bèl kay sa w achte a. Enben, Sa m di w la. Madmwazèl, te m di w ke bagay sa e mwen ki mèt li. Ou menm ki mèt li? Ok? Lima, fè demwazèl la ale pou m ka pale avè w, silvouplè. Poukisa la? Sa vle di, paske se sèvant li ye, sa vle di ou pran l pou esklav? Poukisa w pa t mèt lakay ou? Poukisa m pa t mèt? Ou wè kote pou dòmi? E travay l ap travay wi. Ou wè kote pou dòmi? E pa rete lòt ansanm avè w non, travay l ap travay ansanm avè w. Ou peye l lajan l wi, e poutèt kouraj ou ap peye l la. Poukisa w pa peye l ou menm? Poukisa m pa peye l? Depi sou jan w wè kiyès ou ye, yon ti griyon, yon ti griyon ye. Bon fin bat ou la non. E ou menm? Bon fin bat ou la non. Sa vle di ou pran kouzin nan pou esklav, kouzin nan pa esklav, li gen fanmi jan w wè l la. Paske wè l vin rive devan pòt kay ou a, ou gen lenpresyon li pa gen fanmi, li gen fanmi. Li ma pale avèk ti fo la pou l soti la. Li gen fanmi. Ann ale Daf, ann ale, mare l. Sa lè chèf ye mare l non, mare l non. Chita. M ap adrese w avan. Wi. Jounen jodi a, yon derespektan k fèt la. Ou pa fè djòb ou. Ki dwa demwazèl la pou l antre anndan la? Bon patwon li di se kouzin li, li. Kouzin kisa? Èske se kouzin ki peye kay la isit la? Bon. Ou pa fè travay ou, sa ki mal ankò, m frape baryè a ki bat 50 fwa, ou la ou pa fè anyen. Ou konnen patwon, m t ap fè yon ti travay sou lakou a, m t ap bay. Sa vle di ke travay la plis enpòtan ke ou nèg ki t ap fizye m devan, ou ki fizye m la? Non, m pa t ap kite w fizye w, wè m gentan rete. Oh, bon m di w ki fizye m la, ou di m pa t ap fizye m la, se kouri m kouri ou di m sa? Ou pa t ap fizye. Widley, m p ap pale w yon lòt fwa ankò, tande. Non, sa va fèt, sa va fèt. Ok? Djòb ou se pou w te nan lakou a, de baryè a frape, ou pa bezwen konn kiyès se ouvè. Dakò. E ou konnen m deyò? M konn sa, wi. Ou konn sa? Wi. Pa gen pwoblèm. Al fè travay ou. Vin pase la ou menm. Nina, Wi. èske ou di kouzin ou an, m pa konn sa l ye pou ou, ou di se ou k peye kay la? M pa di sa, men kouzin mwen ye, m panse l te ka vin wè m, sa pa yon pwoblèm. Ok, m pa di l pa ka vin wè w non, men m pa kout demwazèl la. Travay la pa fèt anndan an. M vin jwenn li chita la, fò li se li te achte sa yo. M ap pale avè l, li kanpe li griyen sou mwen la, sa k rete pou li bat mwen l piti. Li pa pè moun non, li pa menm jan avè m. Sètadi ke moun pè moun, yo fè sa w vle isit, pa vre? Wi. Nima, m vin remake ou vin frekan wi. M pa frekan. Ou vin frekan wi, Nima. M pa frekan. Ou pa konprann repons w ap ban m nan la non. M pa frekan, e si m frekan e ou fè m frekan. Mwen fè w frekan? Wi. Mwen fè w frekan? Wi. Degaje mwen te fè travay. Dakò, mèsi. Vin ba l. Kot tabliye w? Li la wi. Epi? M te jis pran pou depoze l, pou m te ka pran la toujou. M ap vwale l. M pa ta ka vin sou li. M ap vwale l. M ap vwale l. Ok, ok, ok. Donk nan peyi w, ou te won jan kounye a gade. Ou fè dèyè, ou fè dèyè. Nòmalman pou vin monte w sou mwen. M ap vwale l. M ap vwale. Oh! Manito! Sa k gen la? Trankil wi, my man. Yo, e kote ou m ta pral tcheke la? Monchè, sòti m ap sòti la. Bon, e menm pòk te gon prezantasyon t ap fè avè m la, m pa gentan fè sa. Fò nou pale. N ap pale monchè. Oh, pase m te rele fi a, papa. Gon bagay ki trè enpòtan m pral regle la menm. M ap jere w, m ap tcheke w. Baz, fò n pale, papa. Ou sonje ti makomè m t ap pale w dènyèman an? Sa k pase? Fò m sòti avè l. Ah, jere w, m ap jere w menm. N ap pale anvan. Cheri a. Oh, ou menm ankò? Cheri, kòman ou ye? Bon, kisa pou m fè avè w pou kite m an repo? Èske lajan pou m ba ou? Non, lanmou. M ap kite zòn nan pou ou. Ah, tou kite l avè m, cheri. Konbyen fwa m di w ke m pa bezwen w? Bon, sa rele santiman. Bon, lanmou. Kot santiman an? Kote l? Ah, bebe, pa fè sa. Pa rele m bebe, mesye, ok? M ap pote mari m plent pou ou, tande sa m di w la? M ap fè w kite m an repo. Di mari w m renmen w anpil. Ou pa ka di l sa? Ou pa pou di l sa? Ou ban m nimewo misye. Te ban m nimewo misye, m di misye pa ka gon bèl bebe konsa. E mesye, pa rele m bebe, ou pa wè bibon nan bouch mwen. Tande sa m di w la? Se sèl vagabon ki prè pou li byen kouche, pase m renmen w anpil. Ou wè pawòl sa, kite l pou madanm ou. Kite l pou fanm ou konnen ou konn mal ansanm avè l la. Madanm ou? Mesye, debare m tande pou m pase. Depi lè m rankontre w la cheri, espri m chavire ou m vle. Fèmen je w sou mwen mesye, konbyen fwa m di w sa? Fèmen je m sou w a cheri. Mesye debare m pou m pase. Se sa pwoblèm nan sa, ou renmen fanm nan l pa ka konprann ou. Pwoblèm. Ap bon sou ou kanmenm. Kò w ap bat. Etienne yo di w. Ey zanmi! Zanmi! Kòman w ye? Poze, poze. Silvouplè. Ban m yon minit. Anfòm wi zanmi pa nou. Sa k regle? Trankil wi. Ok. Se kay yon ougan m ap chèche la ki rele Fè Kite. Fè Kite, Fè Kite. Oh, ou kite wout la lontan wi menn. Fè Kite e patnè m menn. Men, m ap mennen w wi menn. Men fò w gen bras wi papa. W ap ka fè sa mwen kounya la? M ap ka fè sa. Kòm Fè Kite e patnè m papa, m ap mennen w men fò w gen bras baz. Pa gen pwoblèm bòs. M sot janbe anpil dlo la menn. M pèdi wout la wi. Enben ann ale papa. E ou konn sa wap fè mwen la wi. Depi granmaten nan lari a. Fè Kite patnè m li ye, apre sa se kòb wi baz, tout sa m pèdi, m pèdi yon tan e kòb baz. Depi granmaten nan lari papa, ou konn sa wap fè mwen la. Kout ke kout! Wi, kiyès wi? Dendens! Oh. Ah bon? Sa gen anfòm wi papa. Bonswa gason. Se kiyès ou te ye wi? Fè Kite m mennen la, Fè Kite. Kliyan m mennen, yon kliyan m mennen bay Fè Kite la. Bon sèvis m bezwen apa. Bon sèvis sa m vin chèche a. Yon kliyan m mennen bay Fè Kite la. Nou ka ale wi, m pral rele papa pou nou, menm lè l okipe. Papa? Wi gason m nan. Gen moun ki vin kote w wi. Oh oh, mwen fè yo antre. Mete dlo pou yo. Mèsi. Mèsi pou lakou. Voye dlo pou yo mwen, tanpri. Se sa, gason. Di m bon bagay m ap vin la. Ah, mesye, nou chita la, chita la. Nou genlè soti lwen. Papa, m sot koupe wout la, m janbe dlo. Ah, ok, ok, nou pa pote balèn, kleren, bagay sa yo? Pa la misye. Pa la misye. Ou pa t pote balèn, kleren? M pa t pot bagay sa, m pa t konn anyen de sa yo. Men, ou pote kòb ou ta achte? Wi, m gen kòb. Ok, gason, enben bay misye kòb pou l al achte pou ou. Enben, nou pral sekwe pou n konnen kouman bagay yo ye. Ok, gason mwen. Enben, nou pral gade pou n wè. N ap fè ti jwèt nou. N ap tann balèn nan. Ooh, nou di m nou soti lwen. Pa renmen nou m ba nou ti bagay paske m pa konn sa nou travèse nan wout. Ay gason, fwote epi frape manm. Ok pitit gason. Ooh, ay dyab la avanse. Ban m mete w bò isi paske se twòp. Wi, papa. Ok pitit gason. Se kleren se pou ou ye, jete yon kou, pale pawòl ou epi pran kou. Ay. Ok gason. Jete yon kou nan bagay la la mwen tanpri bay kòmè a. Visye depi ou pa ba li la, talè l fè jalouzman. Eyy. Ok. Men pitit gason, pale pawòl ou la. Cheri, fò nou fè yon jan nou fè yon ti soti men. Kilè sa ap fèt? M panse ke lòt dimanch n ap fè yon efò pou n ale yon ti plaj anba la, pou ti plezi, sa fè lontan nou pa fè sa. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa santi w alèz lè nou rete, nou rilaks pou nou ap pale san diskisyon tou sa? Ebyen cheri, ou te fè m fache. Non men cheri, pa bliye, e pa tout tan se Iran, Irak, Iran, Irak. Fòk ou jere sa wi bebe. M vle w. Ou konnen m vle w. M vle w tou, men ou menm ou pa konprann. Men si tout tan se diskisyon, diskisyon, w ap wè tout sa nou te gen pou nou fè yo pase mal. Tout sa w vle, m vle. M fyè de mwen pou ou. Vrèman? Wi. Men pwoblèm m gen avè w cheri, chenn nan, m gen pwoblèm avèk chenn nan. Avèk chenn nan cheri, ay moun esklav bay k ap jere. Ah cheri, ou wè l fè pye madanm ou bèl? Oh cheri, w ap kase pye m, te manje. Madanm ou ye. Cheri te manje kò m, fanm m te plis sonje kò m. M santi m pa alèz la, m pa konfòtab. Mete, paske se ou ki fanm nan, fò w alèz. Mete sou ah cheri. Kisa m pa ba ou cheri? Kisa ou pa ban mwen? Ou ban m tout bagay. Sof ke m gen pwoblèm avè w paske ou gen fanm. Lòt fanm. Cheri, m pa gen fanm. Sa k pwouve w? Bon. Ou gen, poukisa lè m mande w kòd telefòn ou pa vle ban m? M ap ba w kòd telefòn nan cheri. Pou evite. M retire ba ou. Kisa ki gen? Se yon prensip m t ap ba ou, e pa anyen ki gen serye sou telefòn nan non. Kisa w gen la? E nimewo sa mwen k ap ekri w la? Kiyès li ye? Men ni nimewo sa. A? Sa se yon fanm li ye? Cheri, sa se yon moun m te avè l lontan. M pa avè l ankò, l ap mande m tounen, m di l non m gen madanm, m marye kounya. Li toujou jis ap ekri m. E sa w konnen di m avè l ap fè espre pou l kraze relasyon m genyen an wi. Ke m tou bloke l. Ou mèt bloke l a bon, ou mèt bloke l a men bon. Ok cheri, mèsi pou sa. Voye yon voice note ba li di sa misye marye. Ey, ban m poze yon kesyon. Ou pa konnen si Samson marye? E dezan maryaj wi nou genyen. Men ou pa wont pou yon nèg marye, ou menm ou pa espere? Cheri, pa voye mesaj la, tèm di li. Poukisa cheri? Li bay pou yon kòmsi se yon fanm ki pa gen raz. Pito se mwen ki pran responsablite m. Ebyen di l prezans mwen. Sinon nou separe. Cheri, tout sa m ta bezwen la. Non, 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 bebe. Non, non, non. Non, ebyen sinon. Ok, talè, ok, ok. Wi. Ti cheri, m ap, m gen yon bagay pou m pale avè w pita. Ok? Non, m pa nan bagay pita. Ok, men gita li, la li. Non, non, non. Sa m di w la e li w ap di. W ap, non, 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 non. Ebyen sinon, non, non, non. Non, m pa bezwen, m pa bezwen bo. M pa bezwen bo. W ap di sa m di w la la. Ok, m bè fè ti bèl m vin nan m konn cheri. Ebyen ok. Ok? Dakò. M ap fè w mesaj, m bè fè ti bèl. Dakò. Ey, talè a, m vin la, m jwenn Li m ap vin nan yon fanm la, m gen se kouzin li. Fanm sa manke bat mwen anndan kay la. Antouka, m p ap pale avèk li ni anndan kay la, kòm sa kay la se li ki te anfème l, se travay m ap travay avè li. Ou tande? Se mwen k ap travay avèk Nima. Nima manke bat mwen la, Nima di si l pa respekte moun, se mwen ki pa respekte moun. Dayè se gason m ye ou se fanm, pran responsablite w. Si m gen pou m pale, m pale avèk jeran an, mwen m pale avèk Nima. Enben rele Nima mwen silvouplè. Li te mèt se nan sony ou te wè yon bagay, pale. Sa w bezwen an, pale l la. Fini papa. Ok gason m nan. Ay gason! N ap rele, n ap sekwe pou n konn sa k pase. Ok. Si w pa pwason, ou pa antre nan nas. Ok gason. Nou pral wè sa n a fè. Koukou kanga, wi nou bèl o, si yo wè nou jodi a n a va wont o. Sa granmoun. Koukou kanga, wi nou bèl o, si yo wè nou jodi a n a va wont o. Se chante. Koukou kanga, wi nou bèl o. Si yo wè nou jodi a n a va wont o. Koukou kanga, w ap byen fè gason. Wi nou bèl o, si yo wè nou jodi a n a va wont o. M sispèk li pa gen fanm vre wi. Paske si l te gen fanm, li pa t ap janm ban m telefòn nan pou m gade. An palan de sa, kòman pou Nima fè pran moun mennen lakay mwen san m pa konnen, epi pou mari m poze l kesyon, pou l ap di afè pa l? Ki bagay sa? M pa konprann. E Nina te de m fè kay sa? Nima! Genlè se kouche l kouche. Bon, m ap antre anndan pou li. Mesye dam lasosyete bonswa. Ay pitit gason mwen. Nou antre nan lakou a. Ou vin chèche papa. Hey gason mwen. Hey! Sonje m te di w m gon pawòl pou ou. Wi papa. Tande sa m di w. Wi papa. Ok gason. E kiyès ki rele m isi? E mwen menm ki rele w isi a papa. Ay! Ou vin mennen yon tchoubay. M wè sa gason, ban m pale a balèn nan. Ok gason. Wi. Ok gason mwen. Ah, m wè w vini la pou yon. Ou gen, ok, n ap trefre nan chapit pou li, si nou te ka fè pou tèt nou, nou ta fè. Men se ou k pou pale. Ay gason, pale! Montre yo kwe. Sa k pase nan lakou isi? Kay la pa bèl, men m konnen gen koze. Gen koze isi. Ou tande sa m di w gason? Mwen vini la pou twa pechè. Christia Joanne se de sè k ap bite ansanm. Yo t ap viv vye lanmou makonnen. Yon jou Christie kwaze yon jèn gason, li santi kè l bat pou li.